Konn gen de match, viktwa ekip favori a tèlman ba, ou tou pa enterese parye sou match sa, paske w pa wè ki benefis ou pral fè. Ebyen, se wòl andikap azyatik la sa. Ebyen, jan m te pwomèt nou nan dènye videyo m te lage a, jodi a m vin pale nou de andikap azyatik la, kisa li ye, ki avantaj li, ki enkonvenyan li tou. Men m ap mande w pou w pa avanse videyo sa pou w te ka konprann tout bagay an detay, paske w ap jwenn tout esplikasyon byen fasil. An echanj de bèl ti videyo sa, m ap mande w pou w abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an si w poko fè sa pou w pa rate okenn nan lòt videyo nou pral lage yo. Ann ale! Kisa andikap azyatik la ye? Paryaj andikap azyatik la se yon paryaj doub kote kliyan an seleksyone yon avans oubyen yon reta imajinè sou fòm gòl oswa pwen ki pral ajoute sou rezilta reyèl match la nan tèm tan reglemantè. Paryaj andikap azyatik la fonksyone sou fòm paryaj andikap ewopeyen an, men gen kèk diferans. Kontrèman ak andikap ewopeyen an, paryaj andikap azyatik la pi konpreyansif. Byenke gen anpil moun ki pa konprann li, ebyen se wòl mwen nan videyo sa pou m esplike w li etap pa etap. Men m ap mande w an echanj pou mete yon like anba videyo sa epi pataje l bay 5 moun. Ann ale! Genyen 4 tip andikap azyatik. Andikap azyatik breadth first ou andikap zewo, andikap azyatik unibet ou andikap azyatik plen, andikap azyatik senp epi andikap azyatik pataje. Pou n kòmanse, n ap kòmanse pa andikap azyatik zewo a, oubyen tou ka di andikap azyatik breadth first la. Nan andikap azyatik breadth first ou andikap zewo a, pa gen youn nan ekip yo ki benefisye yon avans oubyen yon reta imajinè. Men sèlman depi match la fini nil, y ap remèt ou lajan w. Trè rapid m pral ba w yon egzanp. Sipozon ke Real Madrid t ap jwe avèk FC Barcelone. Ou al nan andikap azyatik, ou chwazi H0 nan bò pa Real la. Sa vle di ke si Real bat match sa, ou genyen paryaj ou a a 100 pou 100. Si match la nil, y ap remèt ou lajan w. W ap pèdi paryaj sa a 100 pou 100 sof si Barcelone ta bat match sa. Sa vle di an gwo se kòmsi w te pran viktwa Real, men match nil pa pèdi w. Nan langaj gran paryè yo, tip de paryaj sa gon lòt non, li rele Draw No Bet, DNB. San n pa fè twòp pawòl anpil, an nou tou chavire nan andikap Unibet ou andikap plen an. Pou w konprann andikap sa, li nesesè pou w gen yon baz nan matematik modèn nan, paske nan andikap sa, nou pral aplike sa ki rele règ dè siy nan. Ann ale! Nan andikap sa, ou ajoute oubyen retire youn oswa plizyè gòl ak yon ekip sou rezilta final match la. Si w adisyone andikap la ak rezilta reyèl match la, depi l ba w yon match nil, alò paryaj ou a ap ranbouse. Ou wè non a pa vre? Ebyen m pral ba w yon egzanp byen fasil pou w te ka wè pi klè. Ann ale! Andikap azyatik Unibet ou andikap azyatik plen an souvan vini sou fòm w ap gade nan ekran an la, mwens 1, mwens 2, plis 1, plis 2. Pa bliye ke mwens yo sinifi yon reta e plis yo sinifi yon avans 2 gòl. Sipozon ke Real Madrid t ap jwe kont FC Barcelone. W al nan andikap azyatik ou chwazi H-1 nan bò pa Real la, sa vle di ke ou retire yon gòl nan men Real Madrid avan menm ke match la kòmanse. Sipozon ke Real Madrid ta bat match sa 1 0, e ou te retire yon gòl nan men l depi avan ke match la kòmanse. Kounye a w al fè 1 mwens 1 ki nan andikap la, sa fin fè 0, kidonk y ap remèt ou lajan w paske finalman Real Madrid fè match nul. E si Real Madrid te bat 2 0, ou te parye menm andikap sa, kidonk ou te retire yon gòl nan men l depi avan ke match la kòmanse, ou t ap fè 2 mwens gòl sa ou te retire a, li t ap ba w 1, kidonk finalman Real Madrid t ap bat match la 1 0, e ou pa t ap nan ranbouseman, ou t ap genyen paryaj la a 100 pou 100. M ta anvi pale de tout andikap yo nan yon sèl videyo, men videyo a kòmanse twò long. Se sou telefòn m ap travay li, m pa vle pèdi tout travay la. M deside pale de rès yo nan yon lòt videyo. M ap mande nou pou nou like videyo a, pataje l, abone ak chanèl la si w poko fè sa. N ap lage nimewo 2 a pa twò lontan. Bye bye, n a wè nan nimewo 2 a.